ka ban m yon ti chans? Fò nou chak gen vi pa nou wi. Ou gentan fè vi w deja. Pou ki rezon mwen menm ou pa ban m chans pou m fè vi pa m lan? Pou ki rezon? Kilè tou ou menm w ap soti nan sa w ye a? Nan ki sa m ye papa? Kilè w ap soti nan sa w ye a? Pou pale m pale w Djoulie, pou bagay Djoulie, m met ou chita Djoulie, m ap leve w avèk minwi, m ap leve w a inè, dezè di maten Djoulie, pou m pale ansanm avèk ou Djoulie, pou m di w gen moun ou pa gen dwa frekante Djoulie. Ou pa tande ou pa wè. Se nan dèyè Wood ou rete. Sa k pase papa? Li pa moun? Djoulie, m pa di w Wood pa moun. Men li pa moun pou ou Djoulie. M di w sa deja. Ebyen papa, kisa m genyen l pa genyen la? M pa di w pa p renmen Djoulie. Men w ap renmen men se pa avèk Wood Djoulie. M di w sa deja. Pè Bouke, ki pwoblèm ou gen avè l? Gade m pa p pale avèk ou. Ou gen pwoblèm avè l papa? Pran m mache dèyè w kote w te ye. M ap dòmi, m kite dòmi m pou m ap chèche w. Epi w ap mande m èske m se lanmou m gen pou ou oubyen se lajan m ap manje. Depi w konnen m renmen w, sa w gen la? Adasa, nan bagay sa ou toujou kreye yon fason. Chak kòmsi m monte pou fè m desann. Adasa, m renmen w anpil. Franchman, konnen lè m pa wè w m pa ka manje. Se zanmi w nan m mande pou zanmi w nan son soumoun li ye tou wi. Ke aransò sa, m pa ka di m pa ka aransò non, ke aransò sa rele. M te konn ap pale avè l wi. Babe, Tande, mande l, pa mete zanmi m nan relasyon mwen menm avèk ou. Adasa fò fout tande m. Bon lè m di papa m konsa, li gen fanmi e si yon pwoblèm rive l, ou pa panse paran l pa reyaji avè l? Papa m fè konnen, si l posib, l ap manje fanmi Webber. Hey! Tank papa w gen lè pa dwa. Papa w gen, papa w pa konnen li menm pandan l di sa la l ka wont. De moun, de moun renmen, granmoun ka mete pye nan bagay sa. Non se pa janm sa pwoblèm nan. Se kòmsi m santi papa m gon bagay louch l ap kache. Ya, jan w wè m di w la, m p ap ka ba w nimewo telefòn mwen paske nimewo telefòn mwen prive. Ok, dakò m konprann sa w di a paske kòm pou la premye fwa m kanpe m pale avèk ou, sa ka rive ou gendwa pa chwazi ban mwen l paske ou pa konn ki tip de moun mwen ye, ou wè sa m di w lan, men ou te ka fè m kredi a ou mèt te ban mwen l. M p ap kapab. M pwomèt ou m p ap twò deranje w. Non, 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 non. Avèk kondisyon w ap ban mwen. Pa fòse m. Depi wè m te gentan di w mwen p ap kapab la, mwen p ap kapab. Sa m di w cheri, ou konnen m fin avèk etid mwen? M konnen sa deja. Sa vle di paran m deside voye m lavil pou m al etidye. M ap fè dezan lavil. Oh! Imajine w si w te nan plas mwen, m vin jwenn ou epi m ba w nouvèl konsa. Ou se mennaj mwen. Dezan lavil epi mwen menm m ret andeyò. Lè yon ti bredjenn ki pi konn abiye ke mwen, ki pi bo gason ke mwen, nan inivèsite ou pral ankò. Monchè, m nan kaka nèt. Gason nan kaka. Vo mye w tou kite m epi w ale. Woy, sa w ap di konsa baby? Sa vle di w pa kwè nan tèt ou? Jèn timoun tankou w ap kale tèt lepè a pou w okipe ti bredjenn nan? Enben fò. E pa lajan sè m ye. Se pran m ap pran nan men yon moun pou pote ba li, sa pa yon pwoblèm. Moun ki fè l lan, se pa swè l li ye? Sa se biznis pa l, mwen menm se Tiger mwen menm, pa gen pwoblèm. M ap mete Tiger jan m bezwen l lan, nan nivo m bezwen l lan, se konsa pou l ye. Kisa k di Tiger renmen w? Li renmen m, li renmen m anpil. Li pwouve m sa. Kisa k di w? Tout mayo w ap achte bay Tiger yo, l pa gen yon fanm k ap ede l mete yo. Li pa gen, ou toujou ap vire bagay moun, m pa renmen eksplike w afè m menm, ou toujou ap vire bagay moun. Se paske mwen pi lwen pase w. Se konsa manzè te fè avè l, fè yon kaka nan baz sa fre. Pandan m kanpe, malgre Jay ki t al pran pòz soumoun li al pale avè l, al desann figi l devan manzè. Manzè fout Jay yon kalòt frè. Tonnè kraze m, m konnen si w te la frè. M pa nan kole bouda avè l. E pa ti manzè la menm, m pa la avè l menm. Ou pa gen kesyon sa pou poze m non. Frekan l ye. Bikè wè si se pat Wood m te gen nan bouk la e ki te pran pa ansanm avèk pitit ou ki fè ou ka derespekte m, ou ka di m mo lougawou jounen jodi a, m t ap fout ou yon sèl souflèt m retire l nan zòn. Manman m nan pati fout mwen souflèt la nan manman m nan. Ou nan kraze m Solange, m ta pral manje w m ta pral safola pou ou Solange. Kakaye w ap kakaye. Manje w Solange. Kakaye w ap kakaye pou tèt ou. M bay Wood respè, ou menm si w pa konnen pou bay Djoulie valè nan bouk la, mwen menm m bay Wood respè. Wood! Kisa, kisa w mennen m, kisa w fè m la a?